On a avec nous les musiciens de Cruz La. Oh, non mwen se Josué, non atis mwen rele Jay Suave, pou tout moun k ap tande a la, lè fini, yon lòt chantè la, mesye ap pale pou tèt pa l. Bonjour tout le monde, mon nom c'est Rudy Delpé, l'un des chanteurs. N ap salye tout telespektatè, telespektatris k ap gade show sa kounye a. Ok, donk n ap rantre nan vif du sujet, tout moun konnen Cruz La, nou mèt di l, men pyès moun konn vrèman ki moun ki Cruz La vrèman reyèlman, donk se kesyon sa nou pral poze w, de konbyen moun Cruz La konpoze? Nou gen 9 moun, 9 mizisyen. Nou gen ki, ou vle di pou m di w ke tou ba yo, oubyen nou gen 9 moun, n ap tounen sou rès la. Dakò. E Cruz La, tout moun konn Cruz La, Cruz La, men moun yo pa konn egzakteman sa sa vle di Cruz La. Poukisa nou bay tèt nou non Cruz La? Bon, m ka di non Cruz La, m ka di w tankou, m pa konnen bò isi, si nou konnen sa k rele cruise control. M konnen tout machin gen cruise control ladan l, sa vle di depi w lage machin ou sou cruise, machin nan prale dous, Li sou vitès li. So depi nou menm nou use nan bò pa nou an, nou itilize l tankou depi nou lage konpa, sa vle di tout moun sou cruise, tout moun ap relax yo, ap pran plezi yo. So e sa, tout kote nou pase met tout moun sou cruise avèk konpa. Dakò. Dakò, donk Cruz La se yon djaz, nou te fè yon album. Sou album lan, kijan estrikti lan, kijan nou fè pou nou reyalize premye album nou an, paske se yon bagay nou vini yon album, se pa yon bagay ki fasil. Depi konbyen tan Cruz La t ap travay sou album lan avan nou sòti l, vrèman? M ka di album ki rele Men Cruz La, se premye album nou. Se tankou e nou menm ki ta, album sa m ka di e nou menm ki te travay nan album sa, kòmsi tankou e nou menm mizisyen ki anndan band nan ki travay ladan l, nou ka wè Rudy Delpé, misye pa t nan band nan, men kòmsi li te la, tankou li te bon zanmi nou tou, men li te gen lòt bagay l ap regle, li potko nan band nan, men li te travay sou album nan tou. So e plis tankou e zanmi ki te ede nou. Nou ka di album nan gen 4 an depi l sòti, m kwè sa 2012, si m pa bay manti, wi. 2012, se lè sa album nan te sòti. Se pa e nou menm ki travay album nan. Dakò. E depi 2012 lan la, èske nou fè yon lòt bagay apa album studio a? Yon pakèt moun ka konnen, paske mizik nan album yo, pifò remix, ou nou wè deyò yo k ap mennen nan tout klèb, tankou kote w ale, nenpòt kote w pase, y ap jwe yo. Se mizik album nan li ye. So sa nou te fè, nou te wè tankou moun yo te renmen album nan, men album nan pa t ko rive sou moun yo jan nou te vle pou l rive a. So sa nou te fè, nou te fè de twa remix, apre remix yo mache, apre sa nou te fè apre album nan. Apre lè remix yo mache, tout moun, tout fanatik, m ap di tankou tout DJ yo ki t ap jwe yo, tankou mizik yo vin plis popilè. Dakò. Nan premye album nou an. Eskize m, yo gen yon album live, misye bliye sa tou. Yo gen yon album ofisyèl, album live, album ki deyò. Dakò. Dakò, sa k moun pa t konnen. Dakò. Sou premye album nan, nou gen yon tit, Fanm Total. Nou mèt di l wo e fò pou tout fanm, menm a Paris ou Etazini, vwala, depi fanm tande mizik sa, fanm nan se wè. Pou sou, kijan nou, paske vwala, la plupart des gens, nou, gason yo chante pou gason. Men la nou fin fè yon tit vrèman espesyalman dedye sou fanm, kijan ide a vini sou sijè a, paske se vrè fanm total, sitou Etazini, gen anpil fanm total vre. Nou mèt di l kare, konpare a la Frans. Wi. Kijan nou vin abòde sijè sa? Men fanm total la, tankou, m pa renmen nan ba ou di, gason toujou ap chante pou gason. Non, pa Cruz La. Nou chante pou fi. Ou konprann? Epi, ou konnen fi gen majorite. Bon, m panse lè te di gason toujou ap defann gason. Gason, vwala. Bon, pito te di sa pito. Vwala, sitou, vwala. Gason toujou ap defann gason. Ok, sa te klè, ok. Non, pou mizik Fanm Total la, m ka di tankou, lide sa, mwen te vin avè lide sa, paske tankou mwen di ankò, se nou menm ki met tèt ansanm, ou di se nou menm ki te met men nan mizik sa tou. So, e plis tankou nou menm anndan, ben, nou te gen manager ki te avè nou, li rele Maestro James, nou toujou, se youn nan nèg ki te ba nou kout men pou kòmanse bagay studio, so, respè pou misye. Nou te met nan tèt, tankou m te met nan tèt mwen, bagay fanm total yo, tankou, nou wè tout moun toujou, medam yo, mwen di ap di tout fanm total kapital. So, lè m te tande sa, m te, ak kout maestro a tou, m te chita. Donk, m te pote lide a, apre. Se pa konsa l te kòmanse, ou konnen lè w nan studio, ou dwe vire bagay yo, apre, sa, fanm total kote l ye a. Dakò. Ba, se bon, nou wè album nan mache byen, epi nou gen yon patikilarite, se gouyad la. Kòman nou konsidere kò nou? Èske kòm yon djaz konpa gouyad oubyen yon djaz konpa dirèk? Non. Ou les deux? M ka di tankou gouyad la se, Lan tan lè gouyad la, nou fè yon remix, tankou mizik yo. Sa e tan, ou konprann? Nan tan tankou nou jwe gouyad la, men nou pa jwe as gouyad paske nou ka jwe konpa ditou, konpa dirèk. An djaz konpa dirèk, nou jwe konpa menm jan avèk tout djaz jwe konpa. Men gouyad la, yo konnen. Depi medam yo renmen l, nou fè l. Nou plis travay pou medam yo. E menm jan sou demen zeve la wè medam yo renmen bagay, nou bay medam yo sa yo renmen, men nou pa jwe as gouyad sèlman. Ou ta vle di Bon, nòmalman, gon ti konfizyon nan bagay sa. E konpa pa, konpa an jeneral, e tout djaz k ap jwe, depi solo an, bon pati solo a rive, kit se gita oubyen kibòd, se ploge an, se li ki, m ka di ke rele gouye an tou. Donk, se, m ka di gouye an se plis, mo an plis vilgè, donk ploge an pi sosyab, ou konprann? Donk, e tout gwoup k ap jwe, ke l te Septentrional, ke l te Tropicana, ke l te System Band, yo fè moun ploge. Donk, se pa kòmsi konpa, kòmsi li pa kòmsi konpa gouyad or konpa dirèk or konpa whatever sa li ye a. Depi yon djaz ap jwe, li gen bon ti solo dous pou moun ploge ladan l, li konpa gouye. Donk, Cruz lan, li jwe konpa an jeneral, men li gen mizisyen ladan l ki kòmsi vrèman bon kòmsi nan fè moun danse an. Ou konprann, lè w gen Scooby k ap fè solo sa yo, epi depi Scooby lage tout moun, tout de moun yo fè yon sèl. Donk kounya yo vin kòmsi pran benn nan, yo afilye la kòmsi s on benn, kòmsi e gouye. Non, e pa sa l ye sèlman. Sou albòm sa k pral soti an, tout moun pral wè sa, Cruz lan kòmsi pral gen mizik kòmsi ki gen anpil matirite ladan l, men at the same time, lè nou rive nan pati live lan, konpa se mizik sa li ye, se yon mizik danse li ye, depi moun fin fè ti vire a, depi solo a rive, se de moun fè yon sèl, donk se sa Cruz lan fè, moun yo vin enjoy yo, yo tande ti pawòl yo nan kòmansman, epi lè rive pou de moun yo fè yon sèl, yo fè yon sèl. Yo plake. Ok, Cruz la gen yon slogan, ou menm de twa slogan tout moun konnen, se kenbe sa nan ou, pa kite madanm ou al nan Cruz la san ou menm. Sa nou vle di poukisa? Sa ki gen nan Cruz la pou yon nèg pa ka kite madanm li al san li menm? Siwo. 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 Men, tankou slogan sa, tankou m sonje, slogan sa just li vin nan tèt mwen konsa m just lage l. Men kijan nou menm, lè n nan studio tout nèg lage. Ou gen bagay ou lage l, si l bon m kenbe l. So, nou vin wè Cruz la tankou lè n ap jwe, jan moun yo ap danse a, nou, pa e, l ap difisil pou w ap jwe mizik Cruz la, se pa mizik vole, pou w ap danse avèk an nèg tankou ou konnen pa pa w. Sa vle di, men menm, si mwen menm m pa t nan Cruz la, m al nan Cruz la, si m ap danse menm, m p ap danse mizik Cruz la avèk ni fanmi m, sè m bagay sa yo, paske m ap danse mizik kanaval avè yo. Depi e zanmi tankou, si m konnen an fi m ap danse Cruz la avè w, m pa ka fè sa pou m fè a, m ap danse kanaval avè w. Donk madanm mwen pa ka al nan Cruz la san mwen menm? Non. W ap fè erè. W ap fè erè. Bon, nou tande, pa kite madanm nou al nan Cruz la san nou menm non, mesye. Wi. Ah, se sa m tande. Pa fè erè sa. Mwen menm, m ap di nou, nou mèt kite yo vini. Poukisa? Bon, paske m renmen wè yo. Bon, w p ap ka fè de bagay non, w p ap ka souse, w ap chante epi w ap danse non. Non, m p ap danse, m ap jis gade yo. M renmen wè bèl moun donk. Nou mèt vini, pa vini pou Dye swav, men mwen menm nou mèt. Non, m pa di konsa non, m pa di konsa. Bon, m pa konnen. Lè m di pa vini. M pa konnen. Ou konnen. E patnè m yo ye. Ti lòt la tou. Men si yo kite l vini, ou konnen. Non, mwen m ap vire ba ankò bòy nèt, m pa ka di fi pa vini, bon djaz la, an djaz fi li ye monchè, pa fè sa. Non, di fò yo vini a mesye yo. Bon, mwen mesye yo pa twò enpòtan pou mwen, mwen menm. Ah, ou pale kare. Ben wi. M ta di sa tou, but m pa pral pran mo. M kite sa mache. Ok, donk, isi a Paris, bon, nou mèt di l o e fò, moun Paris renmen Cruz la, nou mèt di sa klèman. Donk, se Nèg Lakay ki te fè vrèman, e DJ A509, ki te yon DJ ki te fè yon mix Cruz la, ki fè ke tout moun vin vrèman konn, paske te gen moun ki te konn Cruz la, men pa vrèman. Se li menm ki vrèman antre Cruz la sou tout piblik ayisyen a Paris, e Nèg Lakay. Donk, se Nèg Lakay ki fè nou vini yon premyè fwa a Paris. Kijan kolaborasyon an fèt vini antre Nèg Lakay e nou menm? Bon, m ka di tankou, lè n te fèk kòmanse, m ka di se mwen ki jwenn avèk Espa 509 anvan. Ou konprann sa m vle di w? Misye trè jèn pou yon pwomotè plis piti ki fè, ki DJ tou. Pou bagay misye fè avèk Cruz la tou, tankou menm mwen menm tankou m gen yon jan. jan sezi, tankou, pa tankou sezi nan move sans, tankou ou wè yon nèg ki jèn konsa k ap fè yon bagay konsa. Men m te jwenn avèk 509 nan Facebook, misye premye fwa nou ekri bagay sa yo, misye te gentan konn yon mizik ki t ap mennen, misye te di k ap mennen bò isi a ki rele One Wish. Se yon mizik m pa t menm konnen men misye ki di mizik la ap mennen. Apre nou vin kòmanse kenbe kontak la tou, plis tankou misye t ap di tankou Cruz la se yon djaz li renmen, li potko konnen, kounye a nan pale nan pale. Kounye a m vin voye yon grenn mizik ba misye, kounye a apre misye jwe kenbe sa lan lan, apre m wè tout lòt DJ ap vin mande l tou. So sa vle di pa misye ki kòmanse ap jwe l anpil, yon pakèt moun bò isi a vin tande l. E kòmsi tankou li vin bagay li te di m ki te enpòtan tou, e pa gen tout moun k ap di sa. Li te di m tankou Cruz la moute non l, li moute non, nou moute non pa l bò isi tou. So e kòmsi nou toule de ede lòt. So e poutèt sa m respekte l pou jis kounye a tou. Menm lè lòt moun ap ba nou tchèk, nou toujou di yo mande misye avan paske nou pa janm bliye kote nou soti. Men gen de moun ki t ap gentan bay vag lontan paske Cruz la vin fè yon non ki yon jan pi wo ke jan l te ye. M te ka di m pa vle travay avèk 509 ankò, paske gen lòt gwo pwomotè k ap ba nou, k ap ba bri, but nou di yo, si 509 pa ka lan nenpòt sa y ap fè a, nou pa ladan l. Non, se byen, nou ret fidèl. Donk, pou tout moun ki pa t la ou ki pa t wè, ki pral rewè, se kounye a nou pral lage live Cruz la, premye live Cruz la, o Palacio, fè pa Nèg Lakay. Se tout suit. Ti mesye Cruz la, sa fè twazyèm fwa nou vini sou Paris an Frans. E nou toujou di H509, nèg lakay ki fè nou vini. Men ki estrateji nou gen pou Lafrans depi lè albòm lan? Paske o debi, e vre, nou toujou tande Cruz la, Cruz la, men mentnan nou tande de mwens an mwens. Ki estrateji nou gen pou gwoup la, apa isi menm? Kòm nou ka wè, nou gen lòt chantè avè nou, ki. Dji Delpin. Misye se yon nèg ki chaje talan, lè m ap di se pa chante misye chante sèlman, misye ekri, misye se yon pwodisè, misye gen plizyè lòt bagay misye fè. Nou ka, si nou ka konnen misye gen yon grenn mizik nou sot lage la ki rele Sa Fini. Se Roody Delpin ki chante l. Mizik sa kòmanse ap fè wout li anpil. Plis, m te ka di w plis ke sa. Men, la, albòm sa nou pral tande la, n ap travay sou li la, pral gen pakèt bann bagay nouvo tou, plis matirite. Ou konprann? Bagay pi plis tankou, lè w fin fè premye albòm, dezyèm albòm nan pral vin yon lòt feeling, plis matirite. Yeah. E chak tan w ap aprann lòt bagay. So, se sa m ka di moun ret branche paske sa k pral tonbe la, sa k pral fèt la, e bagay tèt chaje nòmal, nòmal, nòmal. Tankou Roody te di, w ap toujou jwenn ti logo. E jan w sot di an, petèt ke rediksyon sa se pa rapò a travay ke n ap fè nan studio kounye a. E nou ti jan rantre, nou t ap choute videyo Sa Fini an tou k ap soti trè pwochènman. Epi travay studio an anpil, paske bon, ou konnen kòmsi prèske nou se yon pakèt jèn tou, nou gen lòt aktivite, gen nèg nan djaz lan ki al lekòl, e prèske tout nèg ap travay, donk yon ti jan difisil, donk nou gen aktivite familyal, donk epi studio pran anpil tan, nou ka di nou prale pou 4 èdtan la, epi ou wè nou pase tout nwit lan nan studio, donk n ap travay albòm nan darachpye paske nou bay tèt nou yon deadline e mwa desanm pou n fini avèk tout mizik yo. Nòmalman nou poko konn ki lè n ap mete l deyò men nou ka di pou kounya a 60 pousan nou fini, nou rive a nivo 60 pousan pou albòm nan kounya. E se jis nou pral kay Chedly Abraham kòm paravan se la nou te travay 2 mizik nou fèk sot soti yo. Se la nou pral kontinye avèk rès albòm nan la. Lè n kite Paris kounya la se nan albòm nan n prale dirèkteman paske fanatik nou yo kòmanse di li lè kounya pou nou gon nouvo pwodui nan lari a. Men sa fè yon ti moman ke albòm nan te anonse, e poukisa nou pran tout tan sa, anfen kòmsi nou rekile avan nou fè, èske nouvo entegrasyon nouvo chantè la ki fè nou pran tout tan sa pou soti nouvo albòm nan? Nou pa t janm di, nou pa t janm pale de dezyèm albòm lan. Se premye albòm lan ki t ap fè wout li la. Nou te lage live albòm lan, nou te di pral lage, nou te lage live albòm lan. Se konnya nou di n ap travay sou dezyèm albòm lan. Nou t ap toujou travay, nou te gen mizik ki te la deja, plis tankou mwen di w, menm lè Roody pa t nan band nan, misye te gen, misye te konn toujou ap travay avè nou tou. Nou tankou sa k bon nan band nan, nou tankou an fanmi. So lè n ap travay, e kòmsi si yon moun wè tèl bagay pa bagay, nou pale l, nou ranje l, bagay sa yo. Men nou pa t janm di n ap pral, nou pa t janm bay ni dat ni anyen pou dezyèm albòm lan. Se konnya m ka di tankou nou nan studio avèl. Paske nou menm depi nou di yon dat, nou make sure nou lage l a tèl lè. Poutèt sa nou pa lan kouri. Aprè sa l toujou la la, n ap fini albòm lan desanm men n pa di ap lage. M pa vle pou moun panse pou an desanm n ap ret tann Cruz la pou nou di Cruz la bay manti. Non. Pa lage non. Paske gen anpil antesedan, fòk nou panse gen, paske market nou an ti jan gran, l pa Frans sèlman, gen Ayiti, donk gen eleksyon prezidansyèl, donk n ap swiv tout bagay sa yo pou nou wè, paske tout bagay sa yo konn fè yon albòm fè echèk, koup di mond, eleksyon, tout bagay sa yo, donk ou lage yon albòm, egzakteman, donk si w al lage yon albòm pandan peryòd kanaval, moun p ap menm okipe w, paske se sa ki enpòtan, donk fòk ou siveye tout sa yo avan, kòm estrateji avan w lage yon albòm. Donk se sa k fè nou di n ap fini an desanm, epi n ap gade kijan konjonkti peyi an ye avan, o nivo de eleksyon, kanaval, tou sa, epi aprè sa, si tout bagay anfòm, n ap lage. Men, pou m met yon dènye fen nan sa m sot di a, nou bezwen lage albòm lan, lè n lage l pou moun, pou yo pran atansyon avè nou. Ou konprann? M pa vle moun panse tankou egoyis jan yo di l la, non. Nou bezwen tankou kon albòm lan lage pou moun e Cruz la. M pa ka atann, wi, m pral pran albòm Cruz la. Men si gen tout bagay sa ap pase, yo p ap pran atansyon. Yo pral tankou nan eleksyon, tankou jan Roody sot di a. Dakò. Kòm nou di, nou sòti 2 tit, ke Sa Fini, gen yon lòt tit, men se plis Sa Fini ki mache. Wi. Se vrèman sa ke tout moun konnen, sa tout moun ki kote. À votre avis, poukisa se plis Sa Fini ki mache ke lòt lan? Paske limit lòt lan nou bliye l un peu. Se vrèman ke Sa Fini ki an avan. Pou se nou menm ki deside estrateji sa ou li fèt pou kont li, se pou sa kounye a se li menm n ap klipe e pa yon lòt, e pa lòt lan? Non, li fèt, premyeman, li fèt pou kò l, tankou, e piblik la ou bay chwazi, and nan moman sa tou, mizik tankou Love, on jan pi mache ke mizik Chofè. E mizik Chofè a, nou te plis pran tankou lè n ap jwe live, Donk, lè n ap jwe l la, ou pral renmen l menm, paske sa e estrateji a, men avèk tankou Roody fè vin nan band nan tou, li bon, mizik sa ap mache tankou tou pwomote Roody tankou pou tout moun konnen Roody nan band nan, m pa konn si Roody gen lòt, li ka plis di plis ke sa. Men wi, an gwo se sa, mizik e bagay yo yon ti jan chanje kounya, ou ka wè kòmsi konpa e leve de men anlè, li yon ti jan bese kounya, l ap retounen avèk jan m sot di w talè a, konpa tou de moun fon sèl lan, se li ki plis ap mache, donk kòm mizik sa plis gon tandans e slow, e m panse ke se sa ki jwe on wòl enpòtan pou li ki fè li plis mache ke lòt mizik lan, men se pa pou otan youn pi bon pase yon lòt, se m panse ke se chwa moman an. Chwa moman an. Dakò. Roody, nou menm, nou te konnen w. Lè nou te konnen w, ou te nan baz la, nou te pran w an entèvyou telefonik. Y a kèlke mwa de sa, kounye a, Baz la, kote baz la? Kote li ye? Èske baz la fini? Poukisa kounye a ou vin, paske ou te kanmenm toujou, an nou di verite, ou te toujou kanmenm nan crew sa, paske lè crew sa fè live, ou toujou di Roody Delpé, men kounye a ou mete w vrèman an avan, ou montre w ofisyèlman nan djaz la, poukisa ou fè chwa sa? Bon, mwen menm, m pase nan plizyè, bon, m fè eksperyans nan yonn nan gwo òkès ayisyen ki se System Band. Pandan katran, m vin an Frans avè yo, fè prèske tout kote k gen konpa avè yo. Epi, gen yon lòt lokal, yon lòt band lokal Nouyòk tou, m te fè eksperyans ke m te mayestwo yo tou. E m te pase yon ane avè yo. Men m te vin pran desizyon fè baz lan paske m te di m fè prèske tout eksperyans nan djaz moun, m te anvi fè yon bagay. Bon, A vrè di m pa t sou afè djaz, se te plis bagay solo. M te sot yon mizik ki te rele Viktim ke 509 te renmen anpil, misye te menm ap pwopoze m pou m te rantre isi an solo tou sa. Men nou pa t gentan planifye sou sa vrèman pou n te rantre. Men se bon chantè, ex chantè Crazy an ki te vin antre Nouyòk definitivman pou misye vin abite. Epi misye di m ke li pale avèk tout animatè an Ayiti, li t ap mande yo konsèy si l vle fè yon band, epi tout ba l konsèy, sèl nèg yo wè pou l ta asosye avè l, se ta mwen menm. Lè misye te pwopoze m sa, m te gentan antre, bon, m kwè m te gentan antre lekòl, epi m te di misye m pa twò sou band, men m ap reflechi sou sa, men lè misye vin di m ke men ki moun nou ka kontakte, bagay sa yo, m di ok, n ap fè band nan, m pa gen pwoblèm. Men se mwen menm ki toujou devan nan tout bagay sa yo. Kòmsi w ap wè se mwen ki nan medya, k ap pale, tou sa. Donk, nou te fin gen, jan w te wè lis lan, te gen Noldy, ex Carimi, Stanley, ex Carimi, e te James, mwen menm, tou sa. Epi, nou te pran desizyon, oke, band nan ap soti, nou soti single, tout bagay, tout bagay oke. Epi, Toudenkou, 2 ex Carimi yo di m ke fò m ta gon lòt chantè, yo ta renmen m met on lòt chantè avèk chantè ke n te genyen an. Epi, bon, mwen menm, m pa t aksepte paske se chantè sa ki te pwopoze m pou m fè on band, m pa wè kijan kounye a m pral fè on band. M di nèg yo, èske nou te ka met on chantè bò kote l? At least nou kòmanse konsa nèg yo ta nèg yo te vle se yon nouvo chantè pou m te gen menm pou kòmsi li vin parèt tankou se yon kou nan do pou m di nèg yo tan pou m kontinye avèk band nan konsa m pito kanpe donk se te sa listwa men m pa t janm di medya ke se m pa t janm bay vèsyon sa m te jis kite l sou do m tankou se mwen bon gen nèg an Frans ki rele m yow ou pa ka fin fè yon djaz epi w kraze l ankò epi ou kouri ou kite tout nèg. Men m te reziye m pran chaj lan, men vrè istwa lan se sa l te ye. Nèg yo pa t vle chantè a, epi yo te vle m met yon lòt chantè, m di tan pou m fè l avèk yon lòt chantè m pito kanpe nèt, epi se konsa baz pa soti ankò. Dakò, e poukisa w deside mete w kounye a ofisyèlman a kouz la, vwala, paske w te dèyè, ou te konn nan koz la dèyè, men la ou mete w vrèman devan e an avan kwa. Bon, pwopozisyon an se te, Roody, nou vle ou vini nan band nan kòmsi ofisyèlman avè nou. Bon, kòm Cruz lan te deja ap jwe a 2 gita, on kibòd, donk, e fòma sa vrèman bon nan tout jèn djaz ki fèk vini yo la, fòma se 2 kibòd, on gita. E m panse ke se sèl Cruz lan ki on plizoumwen diferan nan sans sa, kòmsi ki nan jèn djaz yo k ap vini la ki jwe 2 gita lan, e li vrèman bon, ou ka wè nan tout jèn djaz yo, si w ap tande live prèske tout Cruz la kòmsi on ti jan vrèman lou, donk M te di, m pa t wè pou ki rezon pou n ta pral chanje fòma sa, pou m ta vini as a keyboard player bò kot Scooby, and then pou gon nèg ki pral deyò. Donk, nou te kite l jan l ye a. Donk, kòm m se yon nèg ki yon ti jan polivalan, m chante tou. Donk, m te fè esè a devan epi m al devan pito avèk J-Suave. E depi lè w devan djaz la, toujou menm bagay la? Toujou menm bout konpa, jan w di a. Menm ti bout konpa a pa janm chanje non. Menm ti bagay yo. Ou santi kò w alèz devan djaz la avèk J-Suave? Bon, l ap pran ti tan paske se yon tranzisyon l ye. Nan tranzisyon pa janm gen tranzisyon ki fè brisk. Toujou gen yon etap. E bon, m ka di ke se etap yo m ap pase la. M kòmanse ap goumen avèk ti timidite, bagay sa yo. Epi, sa ki vin pi enpòtan, ki jwe yon wòl enpòtan tou nan sa, se si piblik lan alèz avè w, w ap pi alèz. Donk, si w gen yon mizik, ou gen yon pwodui k ap mache deja, moun gentan ap chante avè w, w ap pi alèz. Men si w rive yon kote nan yon bal, ou wè tout moun byen move ap gade tankou sa menm sa ap bay la. La a, kòmsi w vin pi strese, w ap yon ti jan mal alèz. Men kòmsi si w gen yon mizik k ap mache, ou wè tout moun de men anlè ap chante avè w, ou vin pi alèz. Donk se sa m vin gen kòm avantaj, m gen yon mizik, bon plizyè mizik, gen mizik ke m soti nan albòm djaz la, Shedly Abraham Diskisyon, anpil moun gentan konnen, sa fini anpil moun gentan konnen, avèk dè entèpretasyon ke moun konnen tou. Donk moun yo ap enjoy, m ap enjoy tou. Donk se sa ki vin, bon, aprè sa se timidite an m ap goumen avè l, se konsa m ne. Donk m ap goumen avè l, m ap wè kijan m ap vin pi alèz. Dakò. M ka di nan sa bagay misye di yo. Plis ankò, misye, se pa tankou Roody vin nan yon band li pa t konnen. So, sa vin ba l plis an jan pi alèz. Lè w konsidere kòmsi se lakay ou ye, Menm lè w ta anvi de bagay ou ka an jan timid wi li pa parèt. Rezon li pa parèt paske ou konnen moun ki dèyè w yo, yo si m tonbe m tonbe avè w. Si m avè w m avè w. Epi tankou si tankou sou stage la la ou di yon bagay ou ka pa wè l paske m gentan bouche l. E menm jan lè m ap chante tou si gen yon bagay ki bouche ou di gentan bouche l. So l ap difisil pou gen de ti bagay e nou menm k ap wè l, l ap difisil pou moun deyò a wè l. Depi moun deyò a pa wè l tou l pa pwoblèm. Nou pa dakò? Wi, prensipal la ye. Wi, paske djaz sa se yon sèl djaz. Paske m konn, m pase nan djaz deja kòmsi nan lari an, se yon non, se yon sèl djaz men anndan djaz lan gen nenpòt de twa, twa djaz anndan djaz la. Donk sa m vle di pa la kòmsi gen ti ekip. Ou konprann but kouz lan se kouz la. Non ou wè yon grenn djaz ou wè deyò a se konsa li anndan. Donk se sa ki vin fè m alèz vrèman tou. Men gen anpil lòt djaz kòmsi deyò a wè se yon non epi anndan djaz lan gen nenpòt 3 djaz. Ou kwè m konprann sa misye di a? Non, se menm jan avè nou. Non, se menm jan avè nou. Se parèy. Donk, men wi. Se parèy, yon binòm, Stone avè m se yon sèl moun lan, Laptop, yon sèl ekip la. Non, m dakò avè nou. Ben wi. Donk la, franchman, pou tout les téléspectateurs, m espere pou nou, mais j'espère pour vous aussi que kounye a nou konn Cruz la vrèman an pwofondè, nou wè ki moun ki dèyè Cruz la, vrèman se yon bon ekip. Donk, pou tout moun ki konnen, Cruz la ap gen yon tit ki an vrèman sa fini, ki vrèman ap mache. Klip la vini sous peu. Album lan, pa gen dat. Nou pa bezwen kouri. L ap fini an desanm. Men yo p ap lage l kounye a. Li p ap lage kounye a. Li p ap lage kounye a, men l ap fini an desanm. Wi, byen, byen tande, li p ap lage kounye a. Nou poko konnen non. Li kapab desanm tou, men li poko gen dat. Li poko gen dat. Se estrateji, n ap gade kijan konjonkti yo ye, tout bagay. Men l ap pare. L ap pare an desanm. Sa vle di apati de desanm, ouvè zye nou, siveye. Vwala, siveye Cruz la. Ben, bon dayè, pou si moun bezwen swiv Cruz la, èske nou ka bay nou Facebook, Twitter, Instagram? E anplis, nou trè aktif sou rezo sosyo. Vwala, nou trè aktif sou rezo sosyo, pou moun ka konnen. Wi. Depi w al nan Facebook, ou met Cruz la, w ap wè lis prèske tout nèg yo moute. Bon, depi w mete Cruz la, ou mete. Se Cruz la pou tout paj yo. Gade, w al nan Instagram Cruz la, Twitter Cruz la, Facebook tou Cruz la. So, mete Cruz la nan tèt ou, tout bagay pa. Depi w met Cruz la, w ap jwenn Cruz la. Dakò. Men antouka, nou menm n ap remèsye nèg Cruz la yo. Franchman, mèsi bokou. Mèsi G-Suave, mèsi Roody. Deja, mwen menm, m panse m te la toujou. Epi byen si, epi fò nou di, franchman, nou pral remèsye nèg lakay. N ap remèsye nèg lakay e presizeman DJ A109, paske san yo nou p ap ka la. Franchman, mèsi bokou. Y ap fè yon bon travay pou Cruz la. Ya nèg lakay. E donk pou yo kontinye. Epi nou, nou menm n ap di w a byento. Epi Rete branche, en, nou gen yon ti sipriz pou nou, en, Stone? Men nou p ap lage l kounye a, non? Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Bientôt. Ciao. Natop TV, kenbe sa lan ren w. N ale. Listen, cruise la bring out the shorties that make you wanna.